Bonjou tout moun e byenvni nan nimewo Zapping sa a, Mabou Zapping, ki se yon ribrik ki pral pale w de tout sa ki pase sou entènèt la pou n fè yon kondanse avèk yo pou n di w men sa k te pase pandan yon semèn. Ok, pou nimewo sa nou pral pale w de nouvèl lanmò. Malerezman, se yon nouvèl lanmò de Marlie Edouard, nou konnen ki te manadjè Baky pandan anviwon 3 zan. E li te travay tou ansanm avèk Wendyy ensi ke CJ Design. N ap tounen aprè pou n ba w plis esplikasyon. Marlie Edouard fèt ann Ayiti, li gen 32 zan. Li te kòmanse karyè l nan radyo, eksetera. Li se avokat de pwofesyon, men li te renmen mizik. Li te kòmanse karyè l, jan n te di an, nan Radyo Solèy, RFM, Planèt Kreyòl la sitou, li te fè yon gwo pakou kote ke li te konn travay anpil avèk de rapè. Li te konn patisipe anpil nan festival rap sitou ki te konn fèt. Li te konn evolye avèk anpil atis tankou Doc G, li te konn travay tou avèk Izolan, eksetera. E Marlie te pati, li te ale Kanada, kote ke li t ap viv. Li te kite Ayiti nèt, se te an 2016. E li te abite, avan menm ke li te mouri an la, li te abite Laval. Nou konn Laval se yon vil o Kebèk, ki se yon banlye nan Monreyal. Donk 6 è di maten, jodi a, yo twouve l avèk yon bal nan tèt, lakay li. E kòman yo te fè wè sa, se yon vwazen ki, anfèt, li sot mennen madanm ni travay, epi pandan l ap tounen, li remake sa, epi li rele lapolis, eksetera. Donk, se yon nouvèl ki frape kominote mizik la isit, e tankou Kanada, e moun li te travay avèk yo, eksetera. Mentnan, anpil moun ap mande kisa ki koz, kòman lanmò a fè fèt. Jisteman, esplikasyon an, li poko fin klè jiskaprezan, men sanble ke Marlie Edouard t ap viv nan kay avèk yon fi, e mennaj li se te yon fi, e men mennaj la te gen yon lòt mennaj li menm ki se, dizon, se pa t yon lòt mennaj, èks, ansyen mennaj, mennaj ke l avè l la, ki se yon gason li menm. E sanble ki pa jalouzi e t ap pwofere dè menas a Marlie. Vandredi pase la, e nan wikenn nan, Marlie Edouard te resevwa gwo menas lanmò, kote ke li t al fè plent nan lapolis. Men malerezman maten an la, jodi lendi an, li resevwa bal nan tèt. E pou kounye la nou pa gen nouvèl mennaj li an, kopin li an, sa l t ap viv nan kay avè l lan. E pita n ap ba w plis esplikasyon konsènan dram sa a, kòman èks lan rele e kòman mennaj lan rele eksetera e konbyen tan yo t ap viv ansanm. Askilparè, relasyon triyangilè sa a te koze de pwoblèm kote ke se pa premye fwa plent ap pote nan lapolis pou vyolans konjigal. Marlie Edouard te fonde Symbiose 509. Symbiose 509 se yon, dabò se yon ajans de management ki t ap travay avèk anpil atis, li te konn fè de pwogram tou. Sou sit entènèt yo a, ou te kapab remake, yo te konn bay anpil enfòmasyon konsènan anpil atis, sa k ap pase nan mizik ayisyèn nan. E nan HMI la, sitou sa ki konsène rap. Marlie Edouard te konn kolabore anpil tou ansanm avèk ti mesye Rockfam yo, e an 2016, te gen yon gwo festival rap kreyòl ki te fèt Bahamas, se te yon gwo siksè ke li te envòlve ladan l. Nouvèl lanmò Marlie Edouard la mete anpil lapèn, tristès nan mitan moun fanatik rap kreyòl e sitou atis ke l te konn travay avèk yo. N ap pran pa egzanp sou entènèt la, Wendyy te poste, li di sa tris man, Poukisa sèten imen mechan konsa, kisa l fè pou l merite sa? Kot konsyans nou ye? Ah, bagay sa yo nèvan men, jounen m tou gate. Rest in peace chérie, ke nanm ou repoze an pè. Nou gen Baky ki di rest in peace Marly, mèsi pou tout sa ou te pote nan karyè m, kondoleyans a tout fanmi an e zanmi pwòch yo. Fly high and be free mana. Lòt enfòmasyon n ap pote pou w nan Mabou Zapping se Vag Lavi ki pran entènèt li, l ap kriye konsènan bòykòt ke yo fè e li pa ka jwenn plas li nan etchèmay la oubyen nan sistèm rabòday la. Nou konnen rabòday la, depi w di rabòday, premye non k ou site se Jidòlf. Enben lòt non k ka vini depi w di rabòday se Vag Lavi, nou konnen otrefwa ki te yon gwo non nan afè rabòday. Misye te fè yon pakèt, pakèt, pakèt mizik, pakèt tole, pakèt pwogram li te konn jwe nan afè rabòday. Men apre sa nou wè misye disparèt, nou pa wè l. Kounye la nou wè misye vin trè prezan sou entènèt la avèk DJ NG Mix, kote ke misye ap fè yon seri de live eksetera. Donk l ap chame piblik la ankò pou l wè si l te ka rekonkeri piblik li an. Men malerezman, e jan m di nou an, misye fè live kote l ap kriye ke yo bòykote l eksetera. Donk gon bann festival ki fèt, gon bann pwogram ki fèt ke misye pa patisipe, yo pa mete non l ladan. M ale m fè yon retou la, m tounen men nèg yo jiskaprezan nèg yo pa ka ban m chans non. Gen nèg ki ini yo la k antann yo men. Nèg yo antann yo jis pou yo bloke m. Yo antann yo, m fè tout, tout, tout sa k pa t byen byen jis pou yo pa yon sèl moun. Kisa m fucking fè ankò? Pwomotè ret sou lòd atis. Si atis la pa vle l mete w, l p ap mete w. E lè w jwe yon atè plat, ou jwe yon bèf de bach, ou jwe yon bèf pwogram ti zanmi, nèg la dwe nan geto, e andeyò w konn jwe, e nan lari w ka jwe. E, mwen m ka di w m fè eta la, pi fò pwogram m jwe mennen pou nèg geto, pou nèg a zam m jwe l. Wi m fout dakò, e yo k prefere m, m al jwe l pou yo wi men, yeah, e yo k rele m. Yo pa vle m kanpe m di yo m renmen, m renmen elit, m renmen anwo. Epi lè yo rele m yo, e yo k rele m menm. Pi fò pwogram m jwe nan yon klo ap la la m sa NG mix n ap frape la. Pi fò e atè plat nou jwe. Wi m kanpe m di l pou an. Donk èske misye se pwoblèm manadjè l gen? Èske se bòykòt vrèman? Èske se stil misye yo pa renmen? Èske se rabòday la menm ki ap bòykote? Nou pa konnen. Antouka, misye plenyen e tout fanatik yo e t ap konstate sa. E gen anpil atis nan HMI la nou te wè ki t ap bay misye kouraj pou di misye, monchè, pran kouraj, travay, kontinye travay, eksetera. Men nou aprann tou ke misye lonje dwèt anpil sou Tony Mix. Donk, byen ke yo pa fè menm bagay, men askilparè misye di Tony Mix e ap bòykote l, eksetera. Donk, e nou swete bon kouraj a Vag Lavi epi reprann plas ou epi pou bay pèp la plezi. E dènye enfòmasyon n ap pote pou ou se konsènan Wendyy, nou konnen Wendyy the king is back, really, really back. Nou espere sa tout bon. Nou konnen ke misye ap prepare yon pakèt bèl bagay, men an atandan li te lage yon bonm, kote ke bonm sa, jisteman, li sanble lè l fin eksploze, li fè yon pakèt tole. E mizik li an ke nou ka wè sou YouTube, e k ap fè anpil malè, videyo a, eksetera. Men premye pwoblèm li te gen avèk mizik la, se Bob Kayou li menm ki k ap pale, eksetera, k ap denigre mizik la. Pousan G-Bobby. E sa l fè l fè yon mixtape li rele l G-Bobby. Li pran 50 pousan G-Bobby, epi l pran 50 pousan nan Kwabosal kote moun yo ap di betiz anba. Epi li just kanpe li, yo l ap di betiz epi l ap pran rim G-Bobby yo, menm flow, menm bagay yo l ap vann epi y aksepte l. Men ki bagay limyè rap kreyòl ki sa? Wendyy sot fè yon pakèt tan poze la, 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 gade l ap fè djòl li gwosi Kanada. E pa mwen menm ki te toujou kenbe game nan, e pa t Fantom. E ou wè Wendyy? Wendyy gon fòs anraje zanmi m. On nèg ou pa konn sa, pou doulè w. Ase la. Tout bagay, ou dakò, ou dakò. Chinwa nwa yo manyen m. Nou gen tou e kolonèl, kolonèl ki di konsa ke misye pa inove, misye sesi sela. Menm ke m gon w grenn moun, menm ke m gen zewo followers, sa e lan nou menm. M ap di l jan l ye a, li manke gou lan dyòl mwen. Li manke gou lan dyòl mwen. Li ka gou lan dyòl ou, li pa gou lan dyòl mwen. Li manke gou lan dyòl mwen. E tout fanatik Wendyy yo e kouri dèyè 2 nèg sa yo, bon jiskaske kolonèl li menm li mande padon. Anpil respè pou tout fanatik mwen yo, pou tout moun ki renmen m e pou tout moun ki pa renmen m tou de sa m di an. So se pa fòt mwen, e emosyon. Ou konn sa k fè m mande padon paske m santi m di yon bagay m pa t sipoze di nan sosyete an. So gen anpil moun k ap gade m e m mande padon, e pa fòt mwen. Se emosyon ki fè m di l. Lè m gade m wè m se yon atis tou, m ap travay jan m wè m ap fè pil bagay sa yo, ou konprann. Yon ti tweet m fè m pale sa m santi tout moun kont mwen. So se pa, m pa yon move moun vre. So m te santi m fache, ou konprann ki fè m pale sa. So m mande padon. Si m ka egziste jounen jodi an se gras a nou. Anpil animatè, anpil atis nan HMI la bat bravo anpil pou videyo sa, pou mizik la tou. E nou konnen Wendyy gen yon bann bagay ke l pral prepare ankò, nou rete ap tann li. E men jan m te di w lan, 2 atis sa yo sitou e sou entènèt la kote fanatik Wendyy yo ap lapide nèg sa yo paske nèg yo di ke Wendyy vrèman pa inove e mizik yo fè a pa mizik Wendyy fè a pa kanpe sou anyen etc. Wendyy li menm pat rete sou silans li, misye di sa n wè a nou poko wè anyen la, sa kap vini dèyè a se li menm ki pi bon toujou. Donk nou espere e long vi a King nan, nou espere ke misye ap pote anpil bèl mizik la ki kap vrèman e trè enteresan pou rap kreyòl la. Rest in peace a Marlie Edouard e kondoleyans a tout fanmi an. Bon travèse. E Wendyy e bon retou e vag lavi nou espere ke tout bagay pral vin anfòm pou ou pou bay moun nan plezi. Ok e se te yon plezi nou espere ke ou te renmen tout enfòmasyon ke m te pote pou ou e pa bliye fè zanmi w ou menm tou. E abone avèk chanèl la pou kapab jwenn plis videyo toujou. Babay, tchaw!